N ap salye chak grenn moun k ap gade videyo a. Nan videyo jodi a, nou pral pale w de 9 bagay ki fèt sèlman nan peyi Japon. Japon se yon peyi ki twouve l nan kontinan Azi an. Li gen anpil gwo peyi ki toupre l tankou Lachin, Kore di Nò, eksetera. Japon se yon achipèl ki konpoze de 6852 zile e kapital li se Tokyo, yo pale japonè e li se yonn nan peyi ki pi rich nan mond lan. An tèm de kilti, Japon se yon peyi ki vrèman etranj pa rapò ak lòt peyi yo. Nan videyo jodi an, nou pral pale w de 9 bagay ki pase prèske sèlman nan peyi Japon. Si w deja renmen ide sijè lan, pa ezite mete yon jèm anba videyo a e abòne avèk chanèl la si toutfwa w potko fè sa. Lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab notifye w pou l fè w konnen ke nou mete yon nouvèl videyo sou chanèl lan. E ou menm ki te deja abòne, al verifye pou wè si w te aktive ti klòch notifikasyon an. Si w pa t aktive l, aktive l pou YouTube kapab notifye w pou l fè w konnen ke nou mete yon videyo sou chanèl lan. Nan tout peyi nan mond lan, chak ri yo gen yon non. Sèlman nan peyi Japon, ri yo pa gen non. Sèlman kay yo ki gen nimewo. Yon gwo peyi konsa nou wè ri yo pa gen non. Pou jwenn kay yon moun nan peyi Japon, li vrèman difisil. Se yon bagay ki pou fè w jwenn kay yon moun, pa egzanp yon makèt, yon famasi ki toupre kay moun nan, ki kapab fè w jwenn adrès kote moun nan rete. Japon se yon peyi si w ap marye, fòk ou gen anpil lajan. Si w pa gen anpil lajan ou pa ka marye nan peyi Japon. Paske w ap bezwen anpil lajan pou w kapab fè de dekorasyon, pou ke ou kapab fè resepsyon. E sa ki parèt pi dwòl la, moun k ap vin nan maryaj la, fòk se lajan pou ba yo. Fòk ou peye yo. E gen japonè menm ki gen sa kòm pwofesyon ki se envite de maryaj. Nou wè sa parèt vrèman dwòl pou ap marye, fòk se peye pou peye envite yo. Japon se konsa ke l ye, fòk ou peye envite yo pou ke yo kapab vin patisipe nan maryaj la. Sinon, maryaj ou a p ap gen anpil moun ladan l. Nan peyi Japon, gen yon konpetisyon ki vrèman parèt biza. Se yon ekip moun ki pran kèk timoun e y ap fè grimas devan timoun yo jiskaske timoun nan rive kriye. E timoun ki rive kriye avan an, se timoun sa ki genyen nan konpetisyon an. E selon yon tradisyon peyi a genyen, timoun sa ki arive kriye avan an, timoun sa l ap viv an sante pou tout rès lavi l. Nan peyi Japon, gen yon fenomèn ki rele ikikomori, ki touye plis ke 1 milyon de moun deja. Men majorite nan moun sa yo ki gen maladi sa a, yo gen 40 an. Se yon sòt de maladi ki fè moun nan rete nan chanm ni pandan plizyè ane san ke l pa fè anyen, li rete imobil nan chanm ni, li pa chante, li pa tande, gade televizyon, li pa fè lèkti, li pa fè anyen ditou, li rete imobil nan chanm ni. Se majorite nan moun sa yo, se paran yo ki pran responsablite fanmi yo, ki pou pote manje ba yo, bagay pou fè bezwen yo, pou maladi sa a pa touye yo. Nan anpil peyi nan mond lan, majorite fi yo renmen fè mòd nan tèt yo pou fè cheve yo bèl. Men nan peyi Japon, yo fè mòd pa yo yon fason ki diferan. Yo, fi yo, yo pran ensèk, anpil ensèk, yo mete nan cheve yo pou yo fè yo parèt lèd e pou ke yo kapab vrèman fè moun pè. Se konsa ke yo fè mòd yo a yo menm nan peyi yo. Men nou wè, nan lòt peyi yo, fi yo menm, yo fè mòd pa yo a yon lòt fason. Yo fè mòd yo a, e pou yo moun kapab wè yo bèl. Men Japon, japonèz yo, yo pa fè sa. Yo fè l pou ke yo kapab parèt lèd e pou ke yo kapab fè moun pè osi. Nan peyi Japon, gen yon djòb ki vrèman parèt degoutan. Djòb sa li vrèman, vrèman degoutan. Se ki djòb ke l ye? Se djòb goute manje chen. E avan ke yo vann yon manje pou chen, gen yon moun la ki trè espesyal pou kab goute manje chen an, pou l wè, pou yo kapab wè ki efè manje chen an fè lè moun nan manje l. Sinon, p ap gen moun ap achte manje chen sa. Fòk gen yon moun ki goute manje chen an avan ke yo vann manje a. E gen anpil lòt djòb ki vrèman parèt degoutan nan peyi Japon. Japon se yon peyi ki gen anpil ka swisid ladan l. Peyi sa a gen anpil moun ki touye tèt yo, anpil moun, e chak ane, e gen plis moun ki touye tèt yo. E gen yon forè nan peyi sa a ki rele forè swisid. Se nan forè sa a ke Japonè yo renmen al tiye tèt yo. E forè sa a, menm si li lajounen, menm si li lannwit, forè sa a toujou fè anpil fè nwa. Japon se yon peyi ki vrèman disipline. O Japon, yon tren p ap an reta fasil. E si l ta an reta, li sipoze mande ekskiz avèk tout popilasyon an, paske yo wè sa pa nòmal pou yon tren an reta. Nou wè nan peyi lakay nou, machin yo pa menm gen lè, vwa pou nou ta konnen si yo an reta. Nan tout peyi nan mond lan, gen yon festival ke yo fè chak ane. Men Japon li menm, li fè festival pa l la yon fason ki diferan. Yo rele festival pa yo a, festival toutouni, kote tout fi avèk kilòt soutyen e tout gason avèk boksè sou yo, y ap mache nan lari kote y ap chante, y ap danse. E lè nan sware rive, yo tout retire rad sou yo, yo rete toutouni. Sa se yon tradisyon li ye nan peyi Japon. Nou sot pale w de 9 bagay ki pase sèlman nan peyi Japon. Nan espas kòmantè la, kite yon kòmantè pou nou, di nou ki bagay ou wè ki parèt pi dwòl nan peyi Japon e ki bagay ki parèt toutafè nòmal. Mèsi paske w gade videyo a jiska lafen. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!